Christ so Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jiska lafen. O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete tout tan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Nou di Bondye mèsi pou ce moment spécial ke nou pase nan minit sa, ce moment de prière. Yon benediksyon espesyal a nou tout, frè m yo, sè m yo ki la avèk nou vrèman an ce moment spécial. Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa dèske l ba nou opòtinite des frères et des sœurs ki reyini avèk nou e vrèman dans la prière chak maten. E nou toujou di yo pa janm bliye pou di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Frè m yo, sè m yo, nan Galat 2, vèsè 20, nou gen pou nou kouvri avèk ou yon moman pou nou kapab ede w a konprann sa sa vle di e lòske ou se pitit Bondye. Galat 2, vèsè 20, J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Si je vis maintenant de la chair, je vis de la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Nou toujou di, frè m yo, sè m yo, la santé du corps, c'est la santé de l'âme, et la santé de l'âme, c'est la santé de l'esprit. Swiv avèk nou byen sa ke nou pral di w la la. Nou pral fè lekti pou ou menm osi byen nan Galat 5, vèsè 24, vèsè 25. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Si nous vivons par l'Esprit, nous marchons aussi selon l'Esprit. Si petèt ou konn viv moman sa avèk nou, ou kapab gon ide de sa ke nou pral di w la la, tande byen. Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Airlines annonce le départ de son vol 522 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour un vol agréable. Embarquement immédiat, porte numéro 1. Nou toujou di w ke avyon an, li reyèl. E nou tout ki an Jezikri, nou nan avyon espesyal sa, où Jésus-Christ est notre pilote. W ap swiv nan anons lan ke nou bay, Galat 5, vèsè 22, pour un vol agréable. Nan Galat 5, vèsè 22, nou jwenn lanmou, nou jwenn lajwa, nou jwenn lapè, nou jwenn lapasyans, nou jwenn labonte, nou jwenn labenite, nou jwenn lafidelite e nou jwenn ladousè, nou jwenn latanperans. ke nou kapab tradui pa self-control, e nou kwè ou kapab konprann anndan fwi de lespri yo, ou jwenn self-control ou di mwen la maîtrise de soi. Sonje byen sa ke nou pral di w la, nou va fè w tande de pawòl vrèman nesesè pou vi pa w, pou vi pa m, pou vi nou tout. Ou kapab depi w fèt jiskaske w mouri, ou pa janm jwenn yon don de lespri. Gen diferans ant don de lespri e fwi de lespri. Yon moun ki viv, ki mouri sanl pa janm jwenn yon don de lespri, sa pa deranje vi etènèl li. Li bèl lòske ou gen yon don lakay ou e li ta dwe yon rekèt spesyal, demann spesyal vè Dye pou toujou mande l vrèman des dons de l'esprit. Men gen sa ki rive ki rele fruit de l'esprit. Fruit de l'esprit li diferan de don de l'esprit. Nanpwen nou youn k ap rive nan pòt nimewo 1 sa san les fruits de l'esprit. Yon moun ki aksepte Jezikri nan vi li kòm Mèt e Senyè, sa vle di anpil. Sa vle di ke ou louvri kè w konplètman pou w kapab viv selon Lespri. Le Sentespri de Dye viv nan ou menm. E ou dwe jwi, ou dwe jwi tout fwi Lespri yo. W ap wè ke w ap konprann gen moun ki di men sa se yon erè gramatikal. Li di yo, men le fruit de l'esprit c'est l'amour, la joie, li ba w 9 fwi. E sepandan li di w le fruit de l'esprit. Lè w ap gade pou w wè, fò l ta di w ke les fruits de l'esprit sont, men li di w le fruit de l'esprit c'est. Nou vle esplike w ke anndan lanmou, ou jwenn tout sa ke w bezwen. Anndan lanmou an gen tout bagay ke w bezwen pou w kapab viv nan Bondye. Gen yon bagay ke w jwenn lòske w ap pratike lanmou, se self control, maîtrise de soi ki se yon fwi de lespri nan mitan tout lòt fwi yo e ki trè nesesè pou kapab idantifye tèt ou. Kisa fruit de l'esprit ye? Se yon fason ke Bondye ba ou pou w kapab idantifye tèt ou, èske vrèman w ap viv pou Dye? Se sa fwi lespri ye. Nenpòt moun ka apwoche fè yo priye pou yo, fè batize, men ki pa janm genyen nan yo ankenn evidans ke yo se pitit Bondye. Antanke pitit Bondye, ou dwe ap chache tout sa ki nesesè, tout siy pou rejwenn prezans Bondye nan ou menm. E youn nan kado ke Bondye ba ou, youn nan fwi ke Bondye ba ou, se maîtrise de soi. Se yon fwi ke w ta dwe itilize anpil. Maîtrise de soi, anndedan tout fwi lespri yo, e s on siy ki montre w ke Kris anndan w. Fruits de l'esprit ce sont des signes, e pami tout fwi lespri yo, gen youn spesyal ke mwen itilize anpil, e s ki rele self control ou maîtrise de soi, paske se youn ladan yo ki endike w èske vrèman Kris nan ou menm. Ebyen, Nou konnen ke nou tout, nou genyen, yo di ke nou genyen 5 sans. Lwi, lodorat, et la vue, le goût et le toucher. Men yon moun ki se, ki gen Kris k ap viv nan li, yo toujou di ke l gen yon sizyèm sans. Paske nou tout gen emosyon. Nou tout ap viv nan yon kò. Nou tout gen jijman pou nou fè. Nou tout gen desizyon pou nou pran. Ebyen, frè m, sè m yo, m vin ofri ba ou menm. Paske nou gen yon esperans syèl la. Nou gen yon syèl a ganye, yon anfè a evite. Labib di nou se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan syèl la. Sètadi, se pa di ke w se kretyen alòske jan de pale w, jan de konpòtman w, tanperaman w pa reflete yon kretyen. Gen jan ke w aji, li se yon siy. Ou konnen self control ou maîtrise de soi vle di anpil ki ede mwen menm a ou menm rete nan Kris. E m ap di w byen, san self control, san maîtrise de soi, l ap difisil pou viv pou Kris, paske ou bezwen l. Gen de moman k ap vin devan w ke w ap bezwen aji vrèman. Yon moun ki gen self control kòm siy prezans Bondye lakay li, se youn ki konn lè pou l pale, lè pou l pa dwe pale. Se youn ki konn lè pou l aji, lè ke l pa dwe aji. Se youn ki konn lè pou sa pou l tande, sa ke l pa dwe tande. Se youn ki konnen sa l dwe wè, sa ke l pa dwe wè. Se youn ki konnen sa l dwe goute e sa l pa dwe janm mete nan bouch li. Se youn ki konnen sa ke l dwe touche, sa ke l pa dwe janm touche. Nou toujou di w ke dan lavi, genyen vrèman twa bagay. Bagay ke w dwe fè, bagay ke w pa dwe fè, e bagay ke w pa dwe jamè fè. Gen bagay ke w fè nan vi w ki koute w trè chè jiskaske w ale dans la tombe. N ap di w sa dans une minute, n ap di w sa. Si w bezwen teste èske self control nan lavi w, èske ou gen yon moun ki gen maîtrise de soi, se lòske ou nan yon movèz direksyon, ou pa bezwen yon moun ki vin di w sa w ap fè a pa bon, sa w ap di a pa bon, jan w pale a pa bon. Ou menm ou gentan detekte l ke kote w ye a li pa bon, nan direksyon ke w ye a li pa bon. Lòske w gen opòtinite pou kapab dekouvri pou tèt pa w. Lòske yon moun vin di m sa m fè a pa bon, m santi ke m manke nan kretyen, m ta dwe wè l anvan menm ke moun sa di m sa. E sa k fè gon bagay ki antre nan ou menm ki rele konsyans. Osito ke pa aksidan ou fè yon bagay ki pa bon, ou di mwen ou di yon pawòl ki pa sa, ou di mwen ou aji yon fason ki pa sa, ou gentan santi l gon switch, gon sensò anndan w ki di w ke sa w di a pa bon. Frè m, sè m yo, li enpòtan pou mwen menm avè w kontinyèlman fè tès sa andedan w pou w wè èske nou genyen metriz ou tanperans ki kapab mete kontwòl, mete fwen nan ou menm. Gen moun ki pale san fwen, gen moun ki aji san fwen, gen moun ki konpòte yo nenpòt manyè, e sepandan, antanke pitit Bondye, gen yon fason nou dwe aji. Kontwole sa ke w ap fè, sa ke w ap di, sa va ede w viv, idantifye Kris anndan w. Apot Pòl di ke J'ai été crucifié avec Christ. Si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen menm. M ta swete ke nou tout fè pratik sa a pou n wè vrèman èske anndan nou, genyen maîtrise de soi. Gen de bagay si se yon moun ki vin di w li va anbarase w. Men lè se ou ki dekouvri l pou kont ou, sa ede w fè pwogrè. N ap tann ou pli ta, byen si, nan gwo dosye pli ta ke nou ta swete ke w pa janm rate. Se la ke nou rete. Avyon an dekole. I love you all. God bless you. God bless you. God bless you. I love you. Votre attention, s'il vous plaît. But Jesus loves you more. Airlines annonce le départ de son vol 522 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour un vol agréable. Embarquement immédiat, porte numéro 1. I love you all, but Jesus loves you more. Bondye beni n. Bye bye.